Depi nou timoun, nou leve nou wè yon tradisyon ki kote ke moun ap monte kap, timoun ap monte kap, granmoun ap monte kap. Donk, nou menm, sa vin rete nan woutin nou. Donk, nan dat ki te 29 mas, sou plas piblik Akayè a, yon gwoup jèn ki devwe te deside kreye yon aktivite nan lide pou yo te kapab fè yon festival k ap reyini plizyè moun, k ap vin pran anbyans, pandan ke yo te batize yon konkou pou moun ki gen pi bèl kap la kapab chanpyon. Donk, se te konsa, anpil jèn te rive reyini sou plas la pou te kapab pran plezi. E ikonpri Tizè Magazine, nou t ap eseye anime nou nan plezi a. Donk, rete swiv rès videyo a kapab genyen plis detay. T-Zaire Magazine. Yo, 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 sa k pase men? Ebyen, nou poze, n ap ba yo? Ya, n ap ba yo. Monchè, lè ke ou aprann ke nan moman sa yo, ou wè moun ap monte kap, ou chwazi monte kap. Men kisa ki enspire ke monte kap sa vin nan lespri w a chak fwa ke moman sa rive? Frè m, ki fè sa vin nan lespri m, se paske chak ane, depi lè a rive, m toujou wè tout timoun ap fè kap. Sa toujou ret nan lespri m depi ane a rive pou m toujou fè kap. Ok, men sa k te enspire w fè kap menm? Se paske nan kominote ke m leve a, m jwenn yon pakèt lòt timoun ki toujou ap fè kap. Kounye a m di, a, lè m konn ap ba yo fè, yo pa vle fè pou mwen, m di, a, fò m met may mwen deyò pou m konn fè kap. Ah, ok, men kòm m wè kap ou a se yon bèl kap, epi tou m wè ke li gen desen nèg mawon sou li, sa k te enspire w mete imaj sa sou kap sa menm? Sa k te enspire m mete imaj sa sou kap la, se paske m ap vin sou plas Akayè ke m panse plas la gen rapò avèk nèg mawon. Just se yon pòtrè ke yo pale de li anpil, ki te konn fè anpil mirak nan mond lan. Ok, ok. Te konn anpwazonnen dlo, touye lòt moun, bagay, te konn fè anpil bagay. Men a lenstan ke l pa la ankò, men nou toujou sou pòtrè a pou nou fè kèlke bèl bagay. Ah, ok. Men tou, m wè ke ladan l gen logo Avantaj Pam, m panse ke w nan konkou a. Wi, m panse sa. M nan konkou a, men m potko voye foto ale. Men m panse se toujou gen opòtinite ou ka voye l ale. Wi, li pa yon pwoblèm non. Ebyen, ok, monchè, m panse se byen. Donk, jèn tankou w yo merite ankadre. Donk, m swete ke ou plis fokis nan sa ke w ap fè yo. Men apre sa, èske ou pa gen lòt domèn ke w evolye? Ya, m gen lòt domèn. Tankou? M fè depanaj. Apre sa? Apre sa, kisa m te ka di ankò? M nan yon kou karelaj, men m poko tèlman fò ladan. Ah, ok. Enben, kounye a, ki mesaj ou voye bay jenès parèy ou k ap gade w? Si toutfwa ke nou ta chwazi ede m, non pa m se Renald Jean Michel, m abite Osten. Lè m pale w de Osten nan Bon Mate, depi w mande pou mwen la w ap jwenn mwen. Ebyen ok frè, se yon plezi, m espere ke n ap kwaze yon pwochèn fwa. Ya, mwen menm tou. One love. Donk jodi a se festival kap sou plas Akayè a. Donk avèk ki santiman ke w la paske m wè w akonpanye avèk yon bèl kap nan men w? Yo, so, m oblije akonpanye avè l paske tout moun bò lakay mwen se fè bèl kap. Se fè bèl kap, mwen menm m chwazi fè youn. E tou li fè m kontan anpil paske anpil moun nèt depi m vin sou plas la avè l se sèl li menm yo gade. Ok, ok. Donk sa vle di se ou fè kap la, pa vre? Wi. Sa k pouse w fè kap sa w fè? Sa k pouse m fè l? Wi. Sa k pouse m fè l la e pa anyen. So, se tout moun bò lakay mwen kòmsi jan m wè yo fè pa yo a epi tou m chwazi fè pa m nan yon jan mwen menm. Pou pa m nan vrèman diferan. Ok. E ni bò lakay mwen ni isi a la m wè pa m nan diferan nèt. Men tout moun ka konnen ke gen yon konkou, èske se avèk sa w vin chanpyon la? Wi, m kwè m ap chanpyon paske gon pil fanatik k ap dèyè m tou poutèt sa yo wè m vin avè a la. Ok, kòman w rele menm? A non pa m se Gaga. Ok, nèg ki kote w ye? A nèg Akayè mwen ye, mwen abite bò Labalad. Bò Labalad. Donk monchè nou kontan wè w e ki mesaj w ap pataje avèk jèn ki ap swiv ou, ki avèk tout odas sa ke w genyen pou w ka vin chanpyon nan konkou sa? Wi, m ap tann li. Chanpyon m vin chanpyon mwen menm. Ou pa gen mesaj ou t ap voye bay jenès parèy ou yo? So, jenès parèy mwen yo, m ap di nou fè efò, bay, kite moun, pa kite moun kòmsi k ap fè tèt nou, bagay sa yo, viv avèk kè kontan. So, m di yo sa, ke mwen menm jan kè m kontan an la, paske m vrèman fyè pou sa m fè a la. Ebyen ok frè, anpil lanmou, anpil love. Ok. Istwa kap sa date plis ke 2000 an. Donk se nan peyi Lachin ke anpil istoryen rive dakò ke yo te dekouvri li. Li te gen dè fen rekreyativ e militè. Epi jounen jodi a kote ke nou menm nou kontinye pou dè aktivite rekreyativ. Donk anpil anbyans te sou plas la, nou gen 2 reprezantan jenès la ki te patisipe nan repòtaj sa. Nou rive fè sa posib gras avèk sipò teknik Tizan Magazine. Se te yon plezi. A la pwochèn. Tchaw!